ap fighting for him to be bailed out or not. Substantial ties, as I believe it's a misrepresentation of what. Poukisa yo pa vle bay li la? Non, kite l fin pale pou nou ka tande. Kite l fin pale, silvouplè. I agree that his ties Anrejistre l, Lenada. were weak. We don't have any witnesses who were coming to court. So on the extortion, I'm gonna set bond at 15,000, on the stalking at 2,000. On the public order crimes, I'm gonna treat that as subsidiary and set it at 300. So his total bond is $17,300. 17 300 dola. L ap peye 17 Wi, 17 300 dola. Bon, yo mete 15 pou premye a, 2000 pou dezyèm nan, 300 dola pou misdemeanor a. Se yon total 17 300 dola bond. Li ka peye l oubyen li ka pran bail bond, l ap peye 10%. Hold on, be quiet for a second. $2,000. I appreciate the concise arguments of both sides. Mr. Raphael, you're not to have any contact with the victim. You cannot have any third-party contact, no texting, emailing, no in-person, no social media. No contact means no contact. I'll have the staff give you a no contact order and what that means. No social media. You're also to surrender your passport as your attorney offered up with defense counsel. Can you hear me okay? I can hear you okay. I just want to confirm if he does actually have a Oh, passport. Jezi, gade sa k pase Wendell, Jezi. Yes, but I just renew it before I came down to Is it in Orlando or New York? No, in New York. Then, with that being said, I would ask if, you know, defense counsel has, you know, a 2-week time period to be able to. Toujou, wi. Yes. I'll give 5 business days to surrender the passport after Bon, prank fey. from jail. I'll give you permission to return to your home in New York. You must stay in contact with your attorney. And you're also not allowed to own any weapons. If you have any weapons here in the Orlando area, they must be surrendered within 2 hours of your return to your Orlando location. If you have any anywhere else, New York, anywhere else you have a weapon, they must be surrendered to local law enforcement within 4 hours of your return. Weapons does include ammunition. Provide a copy of my court order. So your total bond, as I said, is $17,300. Thank you, Mr. Mason. Thank you, State, and thank you, Mr. Mendel, Raphael, w ap rele Amazing. for your appearance. Thanks very much, Your Honor. Thank you. We'll disconnect you offline. Danny Garcia. Thank you for your patience. Montre nou Mendel, montre nou Mendel, li gentan ale? Yo fini avè l, Manou, yo fini avè l. Kisa yo di l la, Lenada? Pale anglè a mwen. Ok, so yo di l konsa, ok, state la, ok, premye bagay nou dwe konnen, state la pa t dakò pou yo te ba li bond. Ok, state la di konsa, avoka pa l yo misreprezante ke li gen kominote an relasyon nan Orlando a. Lòt avoka la di konsa, yo gen kliyan ki ale tout kote, dayè, tribinal la konn bay yo aksè pou yo gen, pou yo tounen lakay yo. So, jij la dakò avèk avoka defans lan, li bay, e li te mande pou yo te bay bond nan pi ba, pou yo te ba li 7500 dola pou l te ka peye l, paske yo mande Mendel konbyen kòb li gen sou kanè l, Mendel di sou saving li, li gen 300 dola, sou checking li, li gen 1500. So, daprè sa, pou li ka affordable, jij la ba li on bond ki 17 300 dola. 15 000 pou premye ki pi gran, ki se extortion nan, 2000 pou dezyèm nan, epi sa m te di ki te misdemeanor, like cyber whatever, bagay la, yo ba li 300 dola. So, li gen de chwa, Manou. Si li gen kòb la, li ka peye 17 300 dola, lè l fin jije, y ap remèt li kòb la. Depi l prezante pou tribinal la. Because that's the way bond work. Ou peye kosyon pou di w ap prezante. Si li pa genyen tout 17 300 dola, li ka peye yon bailsman 10%, y ap peye l pou li, but kòb 10% sa l tou pèdi l. Ok? So, yo ba l opsyon sa. Epi jij la mete kondisyon bond yo. Li pa ka gen zam, ni bal, li pa ka genyen okenn kontak avèk viktim nan. La di konsa, avoka pa l yo misreprezante ke li gen kominote an relasyon nan Orlando a. Lòt avoka l la di konsa, yo gen kliyan ki ale tout kote, dayè, tribinal la konn bay yo aksè pou yo gen, pou yo tounen lakay yo. So, jij la dakò avèk avoka defans lan. Li bay, e li te mande pou yo te bay bond nan pi ba, pou yo te ba li 7500 dola pou l te ka peye l, paske yo mande Mendel konbyen kòb li gen sou kanè l. Mendel di sou saving li, li gen 300 dola, sou checking li, li gen 1500. So, dapre sa, pou li ka affordable, jij la ba li on bond ki 17 300 dola. 15 000 pou premye ki pi gran, ki se extortion nan, 2000 pou dezyèm nan, epi sa m te di ki te misdemeanor, like cyber whatever, bagay la, yo ba li 300 dola. So, li gen de chwa, Manou. Si li gen kòb la, li ka peye 17 300 dola, lè l fin jije, y ap remèt li kòb la. Depi l prezante pou tribinal la. Because that's the way bond work. Ou peye kosyon pou di w ap prezante. Si li pa genyen tout 17 300 dola, li ka peye yon bailsman 10%, y ap peye l pou li, but kòb 10% sa l tou pèdi l. Ok? So, yo ba l opsyon sa. Epi jij la mete kondisyon bond yo. Li pa ka gen zam, ni bal, li pa ka gen okenn kontak avèk viktim nan, e jij la defini kontak la, li di dirèk, endirèk, sou, epi li mete menm sou social media. Sa vle di, Mendel pa ka gen okenn kontak, li pa ka voye di l, li pa ka fè anyen avèk viktim nan. Epi yo di li, kisa m te di ankò? No social media, no social No social media. Yo pa di pa ka sou, lè yo di, m pa kwè li di, sa vle di li pa ka pale avèk fi a sou rezo. No use of social media. No use of social media. Pa ka itilize. Yeah, sa vle di Mendel, rezo pou Mendel la tou bloke, Manou. E m ap di nou yon bagay. Sa Mendel di l pa gen kòb la. Menm danse, l pa ka danse sou rezo a. Non, so, Non, li kapab, li kapab. Sof ke li pa ka pale de koz la. Mwen Yo di l pa ka menm, Manou. itilize l pou social media, mezanmi. Mwen, e sa m panse mwen te Yo di no use.